Jodi a fò m ta pote rezime jounen an pou nou. Tout moun konnen gwo pwen ki t ap domine aktyalite a, se kesyon donk reyinyon opozisyon an te fè kote yo te nan atelye ki te genyen jodi a la, donk sou aprè depa prezidan Jovenel Moïse, ebyen yo arive pa fini pa jwenn yon antant sou chwa kiyès yo pral pran pou ranplase Jovenel Moïse, ebyen se nan kou kasasyon. N ap raple w ke Fanmi Lavalas li menm li pa siyen papye final atelye sou aprè depa prezidan an. Antouka, donk te gen anpil pale, anpil eskonbrit, gwo eskonbrit te pete finalman aprè tout sa, tout diskisyon, tout deblozay ki ta pete, yo finalman jwenn yon antant. M ap envite nou swiv bagay yo etap pa etap. Demen lendi an se lè tout kote paske Jovenel dwe demisyone pou la longue prison penitancière nationale. Ayiti! Jodi a, nou pa pran bal ankò! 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 Se lopozisyon! Kasasyon tèt dwat! Se sa nou mande! Nou bezwen yon lòt chanjman! Yon lòt sistèm! Kasasyon tèt dwat! Kasasyon tèt dwat! Paske kasasyon, nou mande se kasasyon nou jwenn rezilta a. Kasasyon tèt dwat, osi senp ke sa. Mèsi anpil. E m ap raple nou, nan videyo sa nou ka remake yon diskisyon. M ap raple nou ke gen yon jounalis Metropole ke yo bay yon pataswèl, yo bay misye yon kalòt, e se yon ensidan malere. M panse ke militan yo rive twò lwen, nou pa ka atake jounalis, li pa fè sans ditou, ditou. Antouka, nou kondane jan de zak sa yo sou jounalis. Alò, kounye a, nou pral anonse laprès rezilta travay ki te kòmanse yè e ki ap kontinye jodi a la a. Se fòmasyon politik ki pral site la yo, Altènativ, Opozisyon Enstitisyonèl, Fowòm Patriyotik, Blòk Demokratik, Mache Kontre, jwenn akò sa a ki gen 2 pwen. Pwen 1, gen yon konsansis pou yo chwazi prezidan tranzisyon an nan Lakou Kasasyon. E gen yon komite 5 manm k ap soti nan 5 blòk yo, plis 2 obsèvatè pasrèl ki pral akonpanye yo pou yo kapab etabli kritè pou yo chwazi prezidan k ap soti nan Kou Kasasyon an. Dezyèm pwen akò a, menm komite sa a oubyen yon komite y ap antann yo sou li, a pral fè chwa pou yo pwopoze, pou 5 fòmasyon politik yo pwopoze yon premye minis. Epi, nou gen pou nou travay sou pwen sa yo, 1 Redaksyon pwogram gouvènman an, sa yo rele fèy de wout la. 2, yon ògàn santral, kreyasyon yon ògàn santral ki pral kontwole travay egzekitif la. Donk gen 2 pwen sa yo, aktè yo pral chita ansanm, y ap devlope yo e demen maten n ap gen posibilite pou nou gen yon akò ki redije, ki siyen avèk tout aktè yo. E sosyete sivil la te patisipe nan tout aktivite sa yo, plizyè sektè, tout sektè ki apiye inisyativ la, militan divès kominote prezan, yo patisipe nan deba, yo bay ide, òganizasyon popilè, yo ede mete lòd nan anviwònman. Se te vrèman yon eksperyans ekstraòdinè kote nou reyalize nou tout, kèlkeswa kote nou soti, Kèlkeswa wòl nou nan sosyete a, nou se Ayisyen, menm peyi a, e nou kondane pou nou travay ansanm. Anpil moun te panse anyen pa t ap soti nan akò a, men jodi a, nou wè Ayisyen kapab mete tèt yo ansanm pou sispann. Bò kote m nan la, gen reprezantan 5 blòk ki sot fè konsansis la. Mwen pral mande yo chak di nou yon ti mo, paske mwen menm se yon pòtpawòl, men vrè aktè yo se mesye ki t ap diskite, ki t ap dyaloge, ki t ap konsète e ki fè desizyon sa a. Mwen menm, mwen se manm opozisyon enstitisyonèl ki anndan, ki gen yon akò deja avèk Altènativ. Sa m ap di nou se ke ipokrit yo sezi! Ipokrit yo sezi! Ipokrit yo Jodi a, yè nou kòmanse yon travay, nou kontinye l jodi a, e nou te reyini an ti komite, e ti komite sa a avèk 5 blòk, 5 platfòm, a leksepsyon de Fanmi Lavalas ki gen rezèv li. Donk, nou jwenn yon akò sou premye, sou prezidan an k ap soti nan Kou de kasasyon, e nou jwenn yon lòt akò sou premye minis lan k ap soti nan opozisyon pliryèl la ansanm, e nou pral chita ansanm pou n monte otorite de pasasyon, otorite de kontwòl la, e an menm tan fèy de wout nou ke nou tout nou dakò sou li a. Donk, ankò yon fwa, nou di ipokrit yo sezi. M ap koupe vivan, m eskize nou bò kote jounalis yo. Nou pa apresye sa k pase a ditou. E nou desolidarize n de ak la. Paske jodi a, sa n ap chèche a, tout moun ladan l. E laprès, se yo ki releye oprè de popilasyon an sa nou jwenn nan. E se poutèt sa n ap di, ant Ayisyen, jodi a, avèk 5 blòk yo, nou jwenn antant lan, nou jwenn konsansis la. Kounye a n ap di Jovenel bay talon. Bay talon. Paske jodi a, nou panse ke gon gwo avanse ki fèt e Ayisyen montre ke yo se granmoun. Demen, nou pral klotire rankont sa a pou ke ofisyèlman nou prezante tout pwen dakò yo. E apre sa, nou pral pran beton an, tout moun ansanm, pou nou di Jovenel bay, Jovenel bay. Gras a nou, enfòmasyon ap sikile e pèp la okouran de sa k ap pase. M ap fini pou di ke travay lan pa fini. Li fèk kòmanse. Akò ke nou jwenn jodi a, se yon pati nan akò total ke nou gen pou nou jwenn nan. E ke n espere ke demen n ap fini e ke n ap siyen. Epi kounye a, fò n reyisi, 1, fè Jovenel ale, 2, mete prezidan an an plas, 3, mete yon premye minis avèk yon gouvènman, 4, mete yon otorite nasyonal tranzisyon, epi kòmanse jere peyi sa a jan pou l jere, pou pèp la jwenn sa l ap mande a. Mèsi bokou. Ok. Nou vle raple ke jodi a, il n'y a plus de prétexte pou kenbe Jovenel sou pouvwa. Il n'y a plus de prétexte pou kenbe Jovenel sou pouvwa. Pawòl ki t ap pale ke se paske nou divize ki fè Jovenel sou pouvwa toujou, donk pawòl sa a tonbe. Jodi a, mobilizasyon k lanse la a pou demen, se pa Altènativ ki lanse l, se pa Mache Kontre k lanse l pou kò l. Se nou tout, gwoup politik sa yo ki pran angajman pou n satisfè, akonpanye pèp la nan batay la ki lanse mouvman sa a. Manif demen se manif Altènativ Konsansyèl. Se manif Mache Kontre. Se manif Blòk Demokratik. Se manifestasyon Fowòm Patriyotik. Se manifestasyon politik opozisyon enstitisyonèl. E anfen, se manifestasyon Petro Challenger yo, tout sektè sosyete sivil, eksetera, tout militan yo, e anfen, se manifestasyon pèp ayisyen. Pèp ayisyen an, se manifestasyon sosyete sivil la, sektè prive a tou. Paske jodi a, y antre nan batay la. Jodi a, nou di l trè klèman. Jovenel Moïse, n ap voye yon mesaj trè klè ba ou la. Si n te nan plas ou, nou kouri kite Palè Nasyonal. Paske cette foule immense ki pral déferler sur la capitale haïtienne de à partir de dimanche jusqu'à ce qu'on tonbe, ebyen m ba w garanti, nous allons une nouvelle fois démentir tous les pronostics, à savoir que depi blan pa pale, ebyen pa gen prezidan k ap tonbe. Jodi a, pèp ayisyen pale atravè sè konpozant, ebyen nou di Jojo lage pye w, mèsi. Kounye la, yon reprezantan medam yo pral di yon mo.